Malfektè sa se yon nèg ki tèlman enbesil. Li sèvi gwo dyab, li leve gwo dyab. Sa vle di la se zonbi li leve. Li deja mouri gason. Ay. Kòman w fè fè erè sa gason? Kòman w fè fè erè sa? Ayayay gason! Ebyen madanm, sè m nan di se ou k ka fè yon bagay pou mwen wi. M pa ka fè anyen pou ou. Ooh pitit mwen m pap ka fè anyen pou ou non pitit mwen oh. Ebyen banm di w, kòmsi lajan pa ka fè anyen. Ah ah on moun wap pako mouri de Madanm, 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 m chaje kòb deyò, si se kòb pou m bay, m ranje pran tout kòb. Lajan pa ka achte oh, lajan pa ka achte gason, gason. Ah depi se malfektè sal sa. Ay gason mouri wi. M pap ka fè anyen pou ou non. Oh Jezi. Ha, m pap ka fè anyen pou ou non gason. Oh! E si m ta ba l remèt mwen kalòt la? Bon. Ou ka toujou chache jwenn avè l men nèg sa tèlman enbesil. Tout sa m di. Pa konn si se dyab ki nan tèt li. Paske se moun li te touye madanm li pou dan l. Dan wi. Tout sa m di misye, tout sa m di l. M di l remèt mwen kalòt la, l pa. Mwen, misye te mèt te kole dan sou mwen, m pa t ap gen pwoblèm. Misye te mèt te rache po m, m pa t ap gen pwoblèm. Fè yon bagay pou mwen non madanm. Paske ban m di w, si sè m nan di m vin kote w, se pou m konnen w ka fè yon bagay. M pa ta panse misye ta pi gwo dyab nan zòn nan. M ap di w yon bagay madanm. E si m ta touye l avan? Monchè fò ta gen yon mòn dèyè mòn. Fò ta gen pi gwo dyab nan tèt ou pou pran mouche gason. Paske se pa dat l ap manje moun nan zòn nan. Se pa dat l ap manje moun nan bouk la. L ap manje moun lontan sa. Enben m konn m mouri, m gentan. E fò ta gen grenn nan moun ou. Fò ta leve mò tou pou manje l. M konnen m mouri, m mèt kite sa madanm. Enben m mèt di sè m nan ou pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen pou ou. M pa ka fè anyen pou ou non. Jezi. Fanm gen pouvwa vre m mouri. Fanm gen pouvwa mesye, fanm gen pouvwa. Si fanm nan ka fè nèg sa vin kote m ye la. Fanm gen pouvwa. M pap bay manti, gade manm mwen tèlman fèb la. M pa ka fè yon pa. Tankou vye granmoun. Oh, mwen m raple m te gon nèg. M raple m yon nèg ki te gon zam. Pandan m ap pale de, m ap di manbo a m ta touye l avan, èske m pa t ka al kote patnè ki gen zam nan, epi m ba l yon ti kòb, epi m fè l touye l pou mwen? M kwè nan misye, misye kapab, paske se sa misye fè sèlman. Monchè, monchè m ap fè dènye kout gidon an, si misye pa vle al touye l pou mwen, m ap di misye lwe m zam nan, menm si m pa konn kot bouton gachèt la ye, men kanmenm, menm si on fout kon kout zam, m a fout. M pa bezwen konnen. E dayè misye dwe konnen. Oh mon frè, kòman w ye la? Pa m pa janm wè w. Ak gen la? A m pa janm wè w nan kanton an menn. Monchè ou konnen nèg pa gen tan. Nèg pa gen tan menm. Chaje. Pa wè w ditou non menn. Bon men m on bagay pye m te bezwen achte nan men w m pa ka jwenn ou menn. Monchè, ou konnen depi w kontakte m w ap jwenn tout bagay. M pa gen nimewo w zanmi. Monchè, se pa sa non m vin pale avèk ou la. Monchè, s on moun ki menase mwen. Menase w kòman? Ki di m l ap manje mwen. L ap manje m. Bon moun nan pa fò sou ou, li pa fò, li pa konn, li pa konn anyen de ou pou l pral manje w. Egzakteman! Menm kote misye fin di l ap manje m, m te kòmanse fè grimas, kriye tankou ti bebe. Men m di kèt, si nèg sa pa ka manje yon poul pou kò l, m pa kwè se mwen l ta manje pou kò l. Monchè, tout sa m fè, m gon sè m ki manbo. M di sè m nan pou l fè yon bagay pou mwen. Konbyen tan ou konnen misye di l ap manje m? Sa pre, sa pre, m kwè minit k ap kontwole pou misye manje m. Misye di l ap manje m. E m si ke jan misye kanpe a la, misye ap manje m, misye sou manje m. Tèt chaje. A men e zonbi w k ap pale avè m la? M poko fin di sa non mon frè. Monchè. Men sa w fè? W ap ban m misyon an? Bon, M pa gen pwoblèm pou m ba w misyon an, paske se pou sa m vin kote w. Mwen, ou konnen m sezi. Bon, menm mwen menm tou, tande, menm mwen menm tou se yon nèg m vin siveye la. Si w ap ban m misyon an, ban m misyon an, m konnen m gen de krim sou mwen, sou konsyans mwen jodi a. Sa w ap fè? Se yon moun ou w ap veye pou touye la? Se yon moun m ap siveye la. Maten an, yon nèg pase la, l fè yon derespektan ansanm avè m, menn. Yo, m pa kache di w sa, m nik antre m al benyen, m tounen pou li la. Ebyen, se dosye a m vin lage nan men w la a wi. Sa w ka fè pou mwen la a? Se yon nèg, misye nwè. Misye fèk vin nan zòn nan. M kwaze ak misye, misye ap vin fè derespektan. L ap vin fè m derespektan. M gentan di ke mwen menm, m ap, li pa ka touye m avan. Li pa ka touye m avan. M al kot sè m, sè m di li p ap ka fè anyen. Li voye m kay yon lòt manbo. Manbo a di m li p ap ka fè anyen. Monchè, m gade, m di jodi a la a, mwen menm fòk mwen jwenn, fòk mwen jwenn jistis. M konn non misye, misye m konn non l, m konn non l. Misye yon nèg nwè ki gen yon vye mouchwa nan ponyèt li, avèk yon zèl sapat, li di li rele Ti Jezi. E nèg m ap chache a wi? Ti Jezi di m wi. Wi. E misye m vin tann la a mezanmi. W ap touye l? Misye fout derespektan avè m maten an baz. Sa k pou fè m pa. Ey! Ou konnen monchè, m kòmanse antre nan konsyans mwen. Paske m wè tout sa m te konn ap di w, bon si m te, bon si w te gentan soti nan sa w te ye a la a, kote m t ap jwenn ou? Monchè, mèsi anpil wi paske w te rete toujou. Ou wè gen moun toujou. Mèsi anpil, w ap konnen w ap fè m ri menn. Non, se pa ri. Paske m te rete toujou. Lè m ap vin gade. Ou wè sa m ap fè a la, se li k ban m manje, se li k ban m bwè. Ou wè aprè, ou wè dènyèman la, lè w pase la, w ap joure m, m pa di w anyen. M reflechi anpil. M te gen misyon pou m te tire w tou, ou konn sa? Aprè derespektan w te fè avè m nan. Moun pa janm fè derespektan ansanm avè m. Monchè, lè m ap vin gade, m wè chak moun gen enpòtans yo nan sosyete a. Kit nèg la grenn sal, kit nèg la nèg serye, kit nèg la a vès. Sa vle di chak moun gen enpòtans yo. Gade jodi a, gade kiyès m vin mande fè sèvis la. Gade. Non, bon w t ap fè diskriminasyon. Ou pa di m non. Kòman w ap fè sa pou mwen? Non, w ap peye m kounye a paske w bezwen sèvis mwen. Ah mon frè, nou pa gen okenn pwoblèm. Mwen te gen yon ti kòb nan men m. Non, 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 non. Ou pa vin pale m de ti kòb ou te gen nan men m. Sa w te gen nan men m nan, kraze monnen l te ye. Ok? Yon kraze monnen l te ye. Jan de misyon sa yo m pa fè yo konsa zanmi. Ebyen di m non konbyen kòb m ap bay? Monchè, ou la pou 2000. 2000 dola? Ebyen pa gen pwoblèm non mon frè. W ap bay yon dawonn, lè travay la fin fèt. Dawonn. Yeah. W ap depoze yon kòb la. Ok. Lè travay la fin fèt, m ap pase pran paspò. Ebyen bon frè m pa bezwen pè ankò. Kisa w pral pè a? Bon nèg la pa fò, li pa mete w sou tè a epoutan pou l manje w men. Ok. Ki bagay ou pral pè a? Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. Depi misyon nan men m. Kilè pou m ba w kòb sa? Ou pa gen kòb la sou w la? Non m poko gen. M ap pral pran l lakay la epi m gen moun ki dwe m pral chèche l kounya. M degaje w men vide kòb sou mwen epi pase w pase w. Wè mwen ban m di w. Misye di l ap mande w nan konbyen tan? Aprè kèk minit. Konbyen minit ou rete? Èske l pa ba w tan an? M pa kontwole minit, tèlman m sou emosyon m pa kontwole minit. Ok. Si misye t ap manje w nan lè 3 zè yo, m ba w 30 minit pou misye mouri. M ap vini kounya. 500. M santi m pa kapab ankò. M mache nan lari an twòp. Mezanmi, e konsa lè moun mouri, li pa viv anpè? Nanm mwen fatige, fatige. Fòk nou fini ak bagay sa pou m repoze nanm mwen. E sesi, toutan m pa tiye Enel Frèjin pa ap viv anpè. Degaje nou, mwen pran komisyon an, rele kouzen, fè antèman, sinon m fatige, m fatige. Wap rele Samy. Kouz. Kòman w ye cheri? Ou konnen kouzen, nou la. E madanm nan, kòman l ye menm? Tout bagay te byen pase? O o, m byen kontan. Gon lòt ti gason nan fanmi an? Humm. Antouka, m pa ka tann non pitit pou m wè l. Mezanmi kouzen konsa w lage m? Humm. Kounya la, ou lage m pou kò m? Mezanmi kouzen m bezwen finalize bagay sa yo, m kòmanse santi m twò fatige ansanm avèk pwoblèm sa yo, tout pwoblèm sa yo, m kòmanse santi m twò fatige. Paske depi aprè lanmò Rosie a, se sèl pwoblèm m ap rankontre, sèl pwoblèm m ap rankontre nan lavi m kouzen. Enben ok. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm non. Dakò, salye madanm nan mwen tande cheri. M ap tann foto bebe a. Ok boo.